Ok. E entènot, oditè Vant Bèf Enfo, nou twouve nou devan lokal radyo Mega, kote Eliana Thélémaque, jèn manman sa a ki te viktim lè yo pran pitit li lage nan dife an prezans li, depi lè a l twomatize. Evenman sa pase nan Kenskòf. Alò, 2 bon samariten ke nou p ap montre w vizaj yo la, ki akonpanye l sou moto nan kad asistans, t ap depoze l nan yon pwen, kote ke swa ministè kondisyon fanm, swa yon ONG k regle zafè fanm, oubyen yon pwòch fanmi Eliana ki konn Eliana, e te kapab pase pran l. Men malerezman pou radyo a la, e radyo a p ap kapab resevwa li nan lè li a, pa gon estrikti pou sa, epi se yon moun ki bezwen asistans. Donk pou rezon sa, bon samariten ki pran l yo pral oblije kondwi li nan komisarya Petyonvil la. Yo te panse avèk meri an, men sètènman nan lè sa, administrasyon meri a sanse fème. Donk pou plis sirte, pou plis garanti.